mòn, moute mòn nan, ay chèche m. Men mwen, m prè pou m mouri pou kanal la. Paske kanal sa, jan ke Leta ayisyen avè l la, tankou se yon fanm ki ansent, mari bay vant, li kite pitit lan, li kite fanm nan tou ansent. Imedyatman l gen tranche, li vini akouche, papa pitit pa parèt. Lè l rive lopital, li fè pitit, pitit mache, pitit rale, pitit vin rive nan inivèsite, lè sa l ap chache papa l. Kounye a la, pandan ke nou rive jounen jodi an, kote nou ye la, se lè sa Leta vle vini. Se lè sa Leta vle parèt. Nou pa gen pwoblèm ak Leta. Gen sa pou yo fè, gen wout pou yo fè, gen kanal pou yo pran toujou, gen lòt bagay pou yo regle. M ap di Leta ayisyen, silvouplè rete trankil, silvouplè panse, bann Leta fatra, Leta pèpè. Mèsi anpil. Fon ti bak sèlman, ba wè fon ti bagay. Fon ti bagay. Langyèt manman Leta ayisyen! Langyèt manman Leta ayisyen! Leta ap ranse, nou menm nou mèt prepare la pou nou boule beton maten an. Paske nou pap kanpe, beton ye maten an. Nou mande jenerasyon Paske Jodi nou pa nan rans. Bwa Kale a rive lwen. Bwa Kale a rive. Paske Jojo te mouri. Li te di n ap tiye l, n ap detwi l, men rès nou yo, reyalite. Enben se sa k ap pase nan kanal la la. San Jovenel pa t koule pou granmesi, nou wè sa nou la. Jovenel ou mouri, yo mete je w, men je nou kale. Enben se sa k ap pase jounen jodi a la nan kanal la la. Je nou kale Jojo. N ap mouri ak rèv, n ap mouri ak rèv dyaspora. Dyaspora nou p ap pase wont nan peyi a. Grenadye alaso, tout kreyòl la prè pou mouri pou dyaspora. Yo prè pou nou mouri pou rèv Jovenel Moïse. Jovenel ou te di sa, yo gen mò la leta, pa gen anyen ou ka fè la. Gade gen twòp bagay pou manyen leta, manyen yonn pèsonèl apre nou menm na va baw bakòp, manyen yonn pèsonèl, lè w gade nou menm nou bay poto konpli. An poko janm fè yonn epi nan ki nan nou an vin pase lòd. Gade leta jan sanwont. Mesye nou pa serye non. Gade yon leta, gade konbyen moun ki pa ka manje, gade konbyen timoun ki lage nan lari. Epi leta nan sa, pandan dyaspora prèske, m ta kapab di manje nou prèske kwit, dyaspora prèske libere nou. Epi pou nèg yo konprann pou yo vin lage sab nan manje a. Dyaspora, nou pa pran sa nan men yo cheri. Wè la grenadye alaso, wè dyaspora. Achte mouchwa, mare senti nou. N ape goumen jiskobou pou kanal la pa kanpe. Wè sa m di w la. Alèz, nou pa ka boule, nou pa pase, nou pa vòlè. Se leta yo k vòlè pou. Alèz. Leta mèt gade nou. Beton k ape koule dyaspora. Sa vle di la beton pral koule la? Leta, ay retire fatra ou Kap Ayisyen. Ay retire fatra ou Kap Ayisyen. Gade Wanament, ay pwòpte peyi a. Sa vle di nou pa, sa vle di nou pa konn anyen de leta. N ap travay. Ay retire moun mouri yo ki nan Pòtoprens la. Pela, ay retire moun mouri yo ki nan lari Pòtoprens la. Moun mouri k ap respekte, konn sa m di la. Popilasyon k ap viv la, konn sa m di la. Leta, ay jwe wòl ou avan, avan w vin pale la. La ou pa gen plas ou. Ale nan mache a, wè leta, leta ki responsab la, lè l nan peyi, ki sa l fè? Li chèche mwayen, li rezoud pwoblèm vant malere yo. Se vant a malere li jere avan ke li fè yon bagay nan peyi a. Men nou menm nou pa gen leta k ap panse pou nou. Diri a monte tèt nèg, tout bagay ou pa nan mache a. Lontan lè w ba yon fi 250 goud la, lè li ba w manje, li ba w ji, li ba w tout bagay. Aktyèlman la, w ap depanse 4 a 500 dola menm yon ti dlo sik ou pa ka bwè ladan l. E pou ki leta? Bonjou leta sa mesye. Mesye, tonnè boule m, wè depi nèg yo parèt, wè nèg yo pa fouti met pye yo la, san yo pa yon bagay, si yo gon bagay, kòm yo di yo vin ede nou, paske nou pa ka fonksyone 100%, paske nou pa gen leta, men wè la nou pa ka ba w sa pou garanti, si gon bagay y ap vin fè, fè komite jwenn yo nan wout men pa met pye yo la, pa vin ateri la san lòd. Sa vle di si yo vin la, si yo vin la yo ka pran bwa kale? Alèz, gade wè si yo vin la, vin ake, m te kapab di komite a, de men anlè, n ape jwenn ake yo nan wout men la se pou dyaspora ye. Depi leta pa mete repo, peyi de sa ap fèt la. Peyi de sa ap fèt la. Fò leta sa al chèche kote pou l mete kò l. Paske yo gen tout bagay pou yo rezoud. Oh, sa vle di si leta vin la, li ka pran bwa kale m di wi. M di peyi de sa ap fèt la. Peyi de sa ap fèt la. Men nou wè yo te mande 15 jou wi. Nou pa bezwen vòlè sa yo la. Dyaspora pa bouke nou. Dyaspora pa bouke nan sa k ap fèt la. E pa dyaspora k ban nou lòd, nou pa ka pran lòd nan men moun sa yo. Oh, sa vle di se sèl dyaspora ki pou ba nou lòd. Nou pa bezwen lòd nan men sanzave sa yo. Se dyaspora k leta nou. Se dyaspora k ban nou manje. Men maten an la, nou wè bòs yo an kòlè. Èske nou ka eksplike rezon k fè nou an kòlè maten an? Rezon k fè nou an kòlè, se paske nèg leta sa yo ap pran fòm, yo vini pou yo vin fè kòb sou kanal la. Nou, nou pa dakò sa fèt ankò. Pa dakò. Paske je nou kale kounye a. Nou, se, wè kounye. Kounye a la aktyèlman la, si n ap manje la, se dyaspora fè n ap manje. Se yo k ap ban nou manje. Men fwontyè a fèmen pandan konbyen mwa la? Se dyaspora k ap pick up nou, se dyaspora k ap ban nou bagay pou nou manje. Kounye a si nou depann de, nou depann de dyaspora, nou pa depann de Leta. Paske nou pa gen Leta k ap defann nou nan anyen. Konprann? Men kilè nèg Leta yo vini? Èske w ka di pou popilasyon k ap gade w lan kilè nèg Leta yo vini? Maten yo te la, yo te vin avèk fotograf vin fè etid. Yo te vin fè etid, men yo di y ap fè etid la, nou te dakò pou etid la fèt. Yo di y ap fè etid la, y ap fini apre lavèy, yo p ap bay enjenyè ki sou sòl la etid la. Lè w di w pa bay li, sa w vle di la? Enben yo mete dyaspora yo deyò. Dyaspora yo di yo. Enjenyè a kounya, ou fin pran etid ou alavèy, w ap kite nèg yo nan enkyetid kounya. Non, nou pa dakò sa. Nou pa dakò. Antoulèka nou konnen se moun ki nan dyaspora ak leta nou, se yo k bòs nou, se yo k konn grangou nou. Antoulèka se avè yo n ap mache. Nou pa gen leta nan peyi a. Nou konnen sa yo konn fè anlè a, enben isi a se nou k konnen la. Ale sou plas piblik la, lajan leta nou te manje a. Ale nan plas Wanament la, ey fon devi. Ale gade. Ale Marion, ale ranje dlo, ale fè wout. Gade, ey retire fatra, ey retire fatra o Kap Ayisyen, retire moun mouri yo, pou leta retire moun mouri ki nan lari Pòtoprens. Wè sa m di w la? La pa gen plas pou leta la. Sa vle di aswè a, pandan jounen an la gen beton k ap koule. Non, beton n ape koule la wi. Nou wè gen gwosè ki te reponn prezan maten an, maten an la nou pral travay. Pa gen kanpe, paske dyaspora te fè ban nou libète a. Jovenel mouri jounen jodi a, yo touye Jovenel. Enben Jovenel mouri, je nou kale se sa l te di, je nou kale vre. Alò nou ankò pa t ap jwenn sa. Wè la, yo mèt te vin tire sou nou la, nou pa pè, nou p ap mouri. N ap mouri la. Wè sa m di w la, moun ki pou te mouri pou peyi a te libere a, mouri deja. Jovenel mouri, peyi a te libere. Pa gen sa k ka kanpe nou ankò. Ou wè sa m di w la.